Bòn ane mes followers, kòman nou ye? M ap mande pou tout jèn, sitou jèn gason yo, pou nou pran konsyans de pwòp tèt nou. Tenis ou te prete depi 24 desanm pou te pase drip la, ebyen jodi a 2 janvye, fè yon fason pou pote l tounen bay mèt li. Koze k gen isi? Ou menm limena nan foli soumoun ou yo prete w on les nwa ou pran koulè a ou chanje l, ebyen maten an degaje w kon mèt Janjak pou mete koulè a ladan l pou pote l bay mèt li jodi a 2 janvye. Ayy! Ou menm ti limena piti se pa aksidan on vakabon fè w kado 2 grenn 1000 dola ou pran tout ou depanse l pou mwa desanm nan dakò bebe ebyen pou janvye a la ou pral plenyen pi mal pase fanm ki kouche sou kabann gòl. Nono gad on sezisman. Chanson sa nou mèt kenbey pou nou ane a. Humm map bay moun ki banm love love, map bay moun ki banm respè respè. Manti chak ane nou di sa, nou toujou rete ti sousou, nou toujou ap chèche amitye avèk moun ki pa menm konn si nou egziste. John ranje kamera sou mwen John ranje l John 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 pitit gason m ranje kamera sou mwen eske m bon?